Sou Twitter, lajenès Twitter fè yon hashtag ki rele Free Haiti, Libere Ayiti. Tèlman bagay yo, hashtag sa rive lwen, tout kalte moun atravè lemonn ap tande. Pwoblèm ayisyen, nèg sa yo tèlman fè pwopagann, yo antre nan tèt ayisyen epi yo fè ayisyen ap di nenpòt tenten, sitou ayisyen ki nan dyaspora k pa konn sa k ap viv ann Ayiti, epi yo di w kite peyi m mache. Nou pa konn sa k gen Ayiti a non. Se lanfè moun yo ap viv ann Ayiti a wi. Lanfè wi moun yo ap viv ann Ayiti a. Ou imajine w manman polisye sa yo k pa ka jwenn kò pitit yo, epi lapolis antre anndan an, y al ramase blende, yo tounen a blende epi yo kite kò yo anndan an. M vrèman, m sidere, m pa ka konprann ke kòmsi nèg yo ka jwe nan mind nou konsa, m pa konnen mwen menm. Kilè Ayisyen te rive entatad konsa, mwen m konnen se yon pèp eklere k genyen, yon pakèt entatad, m wè twòp entatad devan m. Bagay sa yo mwen menm m pa ka dòmi non menn, m pa ka dòmi. Misye di m sa m panse de èd Russie a. Monchè tande m, ou konnen m san filtè, m pa konn nan blòf, m pa konn nan manti. Gregory Newson. La Russie, le Venezuela, le Cuba, Depi yon moun nan moman an manyen youn nan bagay sa yo pou w rale yo vin Ayiti, y ap jete w atè. Etazini p ap aksepte l, w ap nan kouri. Menm jan dènye gouvènman ki te Sendomeng nan eseye pale avèk Lachin, yo jete gouvènman an, yo monte yon lòt gouvènman. Donk nan moman nou ka fè presyon sou Ameriken avèk lòt nasyon yo pou yo vin ede nou, men si n panse a 2 zèdtan de Miami, Ameriken ap dakò pou Larisi antre an Ayiti, nou mèt bay, nou bay tèt nou manti anpil. Se kòmsi Ameriken ta bay legen, li remèt Larisi zòn nan. Sa pap ka fèt. Sa poko ap fèt. Donk pito n chèche yon lòt fòmil, fè presyon, itilize l pou tout sa nou vle. Men, nou deja pa menm ka antann nou sou yon sijè ansanm. Yo ta jwenn piyay sa ke n ap vin fè bagay sa yo la, yo t ap mete n nan kouri bonè. Donk, twòp Ayisyen ap viv Ozetazini, twòp Ayisyen ap viv Kiba, nou depann de dyaspora ayisyen k ap viv Etazini a. Yo voye 3 bilyon dola ann Ayiti. Ou imajine w Ameriken ta fòse pou l bloke kòb dyaspora antre ann Ayiti, peyi a t ap fini nan 3 jou. Larisi ap itilize Ayiti pou l fè presyon sou Etazini, men m pa panse Larisi t ap vin regle anyen pou nou nonplis. Donk fòk nou entelijan lè moun yo ap voye bagay pou nou. Fòk nou ka fè mesaj yo pase, nou ka fè presyon sou nèg yo, nou ka itilize mesaj sa yo pou nou jwenn sa n ap chèche a, nou ka fè presyon sou congressmen ke nou mete nan kongrè pou yo fòse gouvènman an vin ede nou. Gen anpil bagay nou ka fè, se jisteman sa m te vle pale avè nou. Lè w rele yon congressman nan distrik ou epi w ap ba l presyon, ou di l Ayiti nan pwoblèm, Ayiti nan pwoblèm, ede peyi w, ede peyi w, ou se yon mandan, ou pral vote pwochen eleksyon an, misye ap koute w, sitou lè nou fè de gwo gwoup, sitou lè nou met ansanm. Donk, ann chèche de solisyon konsa. M ap gade jan m t ap di nou sou rezo yo, gon mouvman Free Haiti. Nèg yo ekri pwoblèm nan epi yo tag Free Haiti dèyè l. Yo tag yon pakèt atis. Gon pakèt atis ki reyaji a mouvman an. E k ap mande kounye an pou Free Haiti. Donk vwa nou rive pi lwen. Lè w ap mande libere peyi a, libere peyi, libere peyi a. Mentnan gon pakèt nèg ki bezwen fè divèsyon k vin vire nan Dimitri, Dimitri, Reginald Boulos, Dimitri, Dimitri, pa gen pwoblèm. Mesye tande m. Dimitri a Reginald Boulos se 2 milat ke moun gen dwa pa renmen pou koulè yo. Dimitri a Reginald Boulos se sèl moun ki antre nan politik k ap fè, k ap denonse, k ap pale. Poutèt sa, yo kanpe anfas yo, yo bezwen manje yo. Gouvènman an bezwen manje yo. Se yon bagay ki senp. Mentnan, si w vle konpare Dimitri a Reginald avèk yon pakèt lòt politisyen, n ap pran yon egzanp sou Lamòt, si nou vle. Tout byen m ann Ayiti, kay mwen ann Ayiti, tout envestisman m ann Ayiti. Reginald Boulos konstwi plizyè makèt, misye gen showroom Nissan, misye envesti anpil kòb ann Ayiti. Lamòt pa gon kay ann Ayiti. Misye pa gon byen. Lè misye antre premye minis, l antre a malèt li, a rad li, lè l prale, l al a tout. Ou pa menm ka fè presyon sou misye paske misye pa gen okenn rapò avèk Ayiti. Donk, moun ke Lamothe ap peye pou fè pwopagann, moun ke Lamothe ap bay lajan pou anmède moun, pou jwe nan tèt yo, pou jwe sou dosye koulè, sou kesyon koulè, fòk nou pi entelijan ke sa pou nou pa pran ladann. Jodi a yo boule Universal Motors, gen plis pase 2 a 300 anplwaye, si Universal pa ta relouvè, k ap pèdi djòb yo. Ti fanmi nan zòn nan k ap pèdi djòb yo. Se sa nèg yo vle. Pou nou rayi tout envestisè, pou envestisè yo kite peyi a pou y al envesti lòt kote. Mwen menm Reginald, jan bagay la ye, si Reginald pa t on nèg ki renmen peyi l, li touche kòb asirans lan, li tou kite peyi a. Li gen kapasite pou sa, l kapab. Donk, kòm mwen tande misye di li p ap fè bak e l ap re-envesti nan peyi a, premyèman m felisite misye, m voye yon gwo kout chapo pou misye. Misye di l p ap fè bak sou pozisyon l k ap mande chanje peyi a, k ap mande chanjman. M felisite misye ankò paske pa gen anpil nèg nan sektè prive a ki gen kouraj, 1, pran pozisyon, enplike yo, malgre ke l konnen l ka pèdi tout byen l. Ase mesye, bagay ki pi fasil, ni pou mwen ni Reginald, se antann nou avèk phtk, ba yo pase, epi tout byen m kontinye nan men m, tout afè m, yo pa ta ka manyen m, yo pa ta ka fè m anyen. Donk si nou fè yon chwa, ou menm ke n ap goumen pou ou a, se ou k pou apresye l wi. Se ou k pou defann yo wi. Se ou k pou goumen wi. Mentnan m konnen gen moun nan dyaspora a ki lòt bò tou ki pa konprann sa k ap pale Ayiti a e ki pale selon santiman yo. M pale de sa plizyè fwa. Mwen ka konprann poukisa yon nèg pa renmen m. Paske m se yon privilejye. Paske m jwenn plis avantaj ke tout moun ta ka jwenn, tout Ayisyen, poutèt koulè m, poutèt non fanmi m, poutèt kote m sòti. Donk m konprann. Men fò w reflechi pou konnen èske lè w rayi m nan ou gen yon pwoblèm avè m ou avèk Reginald, kisa l ap rezoud nan pwoblèm peyi a paske se pa mwen k ap dirije peyi a. Se pa Reginald k ap dirije peyi a. Nèg yo pran peyi a an otaj, se yo k fè sa yo vle. Depi lè nèg la monte nan pouvwa a, Jovenel monte nan pouvwa a, kiyès ki ka anpeche misye dirije? Misye fè yon pwomès li pral bay chak Ayisyen 3000 goud, l ap bay 1 milyon 500 mil Ayisyen 3000 goud. Èske se Dimitri k anpeche l bay 3000 goud la? Misye monte nan radyo l vin di nou sou Facebook, mesye nou m pral bay chak grenn Ayisyen 3000 goud. Se pou sanwont ki fè misye pa di e mwen k anpeche l. Menm sa l pa ka kenbe kòm pwomès. Men m konnen l pa ta ka kenbe l paske l pa gen kòb. Peyi a gen yon pwoblèm reyèl, yon pwoblèm de kòb. Se yon biznis li ye k an fayit. Nèg yo pa konn jere biznis. Tout lajounen n ap mande kot zam sòti, kot zam sòti, kot zam sòti. Men fè tèt nou travay mezanmi. Fè tèt nou travay. Depite Anel Belizaire anvan l al nan prizon te sòti yon rapò pandan l depite, li montre w kot tout zam ki te antre nan peyi a, te gen yon kagezon 400 zam ki antre nan peyi a. Li vin a papye, a prèv, li site non, li montre n tout kote yo sòti. Maten an, maten an la, m ap gade, m ap raple m, m ap gade, yon konpayi ki fòme sou gouvènman Jovenel Moïse lan pou li fè zam ak bal an Ayiti pou l vann Leta, sektè prive a tout moun ki vle achte zam nan. Youn nan nèg ki chèf konpayi sa a, se li k chèf sekirite Palè Nasyonal, mesye Dimitri Herard. Dokiman an piblik. E yo di w nèg sa yo achte yon pakèt e vann yon pakèt deja. Mesye, louvri je nou. Sispann kite yo pran nou pou enbesil. Yo pran nou an otaj epi y ap chèche akize moun ki pa dakò avè yo. E pa mwen non ki ka sove nou. M pa ka sove n nan anyen. Reginald pa ka sove n nan anyen. Se nou ki ka sove tèt nou. Mentnan, si nou dakò ke m ede nou, ke m goumen avèk nou pou m ede nou sot nan sa n ye a. Nou dakò Reginald goumen pou l mete nou, ede nou sot nan sa n ye a. Nou dakò pou Etzer Emile goumen pou l ede n sòti. Nou dakò pou Jerry Tardieu goumen pou l mete n sòti. Nou dakò pou Steven Benoît goumen pou mete n sòti. Nou dakò pou tout moun ki vle ede n goumen pou n sòti. Se nou k pou dakò. M pa ka fè maji. M pa ka fè mirak. Tout tan ap mande bon, poukisa m pa kreye djòb, poukisa m pa se, men, M te gen plis ke 1000 moun k ap travay odepan de biznis pa m yo. M pa ka fè pou kont mwen. M pa ka fè pou kont mwen. Men avan tou, se nou menm ki pou pran konsyans, ki pou konnen. Nou menm ki pou sispann pran nan jwèt pwopagann. Nèg yo vin avèk yon afè dola, gad jan, wè, m pral montre w ankò jan nèg yo entelijan. Yo vin avèk yon dosye dola, yo di dola se gran nèg bank yo k ap vòlè kòb dola, eksetera. Dola ta 110. Nèg yo goumen, yo fè fon presyon sou bank yo, bank yo sòt pè, tout bank retire kò yo nan dola, nèg yo di, pa gen pwoblèm, apati de kounye an, to dola 60 goud. Yo met to a 60. Tout moun bat bravo, to 60. Pa gen pwoblèm, se gran nèg ki t ap fè kòb la, to a 60. Men nou te bliye, tout kòb dyaspora k antre nan peyi a, se pa kòb gran nèg. Se kòb dyaspora ap voye pou fanmi yo an Ayiti, pou malere. Lontan lè dyaspora te vòlè, te voye 100 dola, ou te jwenn 10 000 goud lè l te 100. Jodi a, dyaspora vole 60, li voye 100 dola, e 6 000 goud ki rive. Paske nèg yo bese to a 60. Donk, moun an Ayiti ki t ap resevwa 10 000 goud la, li resevwa 6 000 nan moman an. Kounye a, ou konn sa nèg yo fè? Sa vle di yo fòse w pran kòb la a 60. Dyaspora, yo pran kòb la a 60, epi yo distribye kòb la yo menm nan bank yo avèk nan sektè prive a. Kiyès ki pèdi? Sektè prive jwenn achte a 60. Pèp la ki te jwenn kòb li a pou 10 000 goud, li jwenn 6 000 goud. Kounye a, li pèdi 4 000 goud. Kiyès nou panse ki pèdi? Donk nou te panse lè dola a te wo, e gran nèg ki t ap benefisye, epi lè l ba, se pèp la ki benefisye. Kilè pèp la benefisye a la? Kijan l fè benefisye? Ki bò l benefisye? Pri machandiz yo rete menm wotè, yo pa bese, kòb moun yo rive nan peyi yo pi ba. Si w rive nan Unitransfer a, ou di m vle kòb mwen an dola, yo di w pa gen bagay konsa, w pa ka pran kòb ou an dola, se an goud pou pran kòb ou a. Kiyès ki benefisye pou n di m, se la pou nou vin di m. Pou kiyès moun yo ap goumen, nèg ki nan pouvwa sa yo, pou kiyès y ap goumen? Èske se pou pèp y ap goumen vre? Eli, ou di sa m di a e pa vre, al fon esè. Al voye yon kòb ayisyen pou fanm ou, epi al gade a ki to l ap pran l. W ap voye 200 dola pou fanm ou nan moman Ayiti, se a 60 goud y ap pran l ou a 70 goud y ap pran l. Lè l pral achte pwodui, l ap achte pwodui yo a to 95 goud, depan lè l pèdi 25. Epi y ap fè w kwè ke se Dimitri ki pwoblèm ou, e Reginald ki pwoblèm ou, men yo menm k ap pran desizyon yo. E tout desizyon vire kont ou wi. Tout desizyon nèg yo pran vire kont ou. Men nèg yo konnen yo ka jwe sou koulè. Dimitri se yon milat, Ayisyen p ap vle wè Dimitri, toujou atake misye. Depi gen yon pwoblèm nan peyi a, nèg yo vire nan kò Dimitri paske yo konnen nou pral sansib poutèt koulè Dimitri. Nou pa dwe sòt konsa. Nou pa dwe kite yo pran nou pou moun sòt. Se nou k pou leve nan dòmi a. Paske se nou k ap dòmi. Se nou k ap dòmi. Chak bagay yo vire Dimitri Boulos. Kounye 2 mo prefere PHTK. Tout sa k nan peyi. Lòt jou gon pwoblèm Pelig. Pelig pa gen dlo ankò. Yo pa ka bay kouran. Nèg yo di yo oblije kanpe Pelig pou yo ka bay 100 000 peyizan dlo pou agrikilti. M ta renmen konn kilè nèg yo fè kalkil la pou konnen gen 100 000 peyizan k ap pwodui. Si gen 100 000 peyizan k ap pwodui, pa gen pwoblèm manje Ayiti vre. Nèg yo pa menm wont bay nenpòt chif, nenpòt manti, paske yo konnen n ap vale l. 100 000 peyizan. Monchè, se pou lawont nèg yo pa di se Dimitri k bwè dlo Pelig lan ki fè pa gen dlo pou bay kouran wi. An verite, se pou wont ki fè yo pa di Dimitri bwè dlo Pelig lan, pa gen dlo, pa gen kouran. Men nan kisa, men nan kisa n ap viv nan moman an. Non, gade, Mackenwood, nèg ki di se pa vre a, e pa se pa Ayiti l ap viv non. Misye p ap viv Ayiti, l ap viv Ozetazini, epi misye menm ap fè rara paske li menm li gen kouran 24 sou 24, li touche chèk li chak mwa, Misye li menm se pwoblèm koulè l ap goumen, se pwoblèm Dimitri l genyen, ki mele l avèk nèg Ayiti a k ap manje mizè, k ap manje grangou? Ki mele l? Lima, Lima mande m poukisa m mawon. Poukisa m mawon? Ou te vle m rete pandan pa gen jistis ann Ayiti pou y arete m menm jan y ap fè Ayiti a? Ou pa y arete menm jij de kou de kasasyon yo met nan prizon? Y arete polisye yo met nan prizon. Yè Fantom ap lage polisye sou fòs ponyèt yo. Donk, ou ta renmen mwen menm m al pot tèt mwen bay nèg sa yo la? Enben, mesye, se yon egare m ye. Nou t ap ri m. E sa n te vle, nou t ap ri m. Mwen k pral bay nèg sa yo fè dekabès sou mwen. Non, m ap goumen avè yo nèt. M ap goumen avè yo entelijaman. M se yon nèg ki entelijan, m pa t sòt. M t al lekòl, wi. Lè w ap batay, fò w konn kijan pou w batay, wi. Fò w konn kilè pou w fè bak, kilè pou w avanse, kilè pou w koule, kilè pou w voye wòch, kilè pou w voye kout pye, kilè pou w pale sou Facebook, kilè pou w pa pale tou, kijan pou w goumen tou. Yon nèg sòt mwen ye, men m rive la pa aza. I should run for president. Non, Jeff, sa pa enterese m ditou. M pa benyen prezidan. Dayè, m pa reprezantatif de majorite a, pa rapò a tout sa w konnen m konnen yo. Dezyèmman, m pa genyen fòmasyon pou sa. Mwen pa te fè etid syans politik. Mwen pa, non, e bon, m se yon nèg m renmen lib. Lè w aksepte tip de fonksyon sa yo, fò w kapab pran nivo a e fò w kapab chanje mòd de vi w, fò w kapab sakrifye tout sa w genyen nèt. Donk, mwen menm, mwen se yon nèg ki lib. Lè m isit, m wè moun m alèz, m vire desann, m pa renmen sekirite, m pa renmen moun anpeche m viv. M renmen kondwi machin mwen. M renmen libète m. M se yon nèg ki renmen libète m. M ka ede anpil nan anpil lòt bagay. M ka bay anpil konsèy. M ka ede nan sa m ap fè a la, jan m ap fè l la. M ka ede nan ede nou pran konsyans. Men, Alix mete, they need to regulate the private sector. Of course, men premye bagay la se leta pou nou regile. Pa menm gen leta nan peyi. Leta vini, li fikse yon to dola, yon fo to. Li di w to a 75, lè w al nan lari, ou jwenn to a 100. Ou pa ka jwenn a 75. Donk pa menm gen leta. W al labank ou mande achte dola, ou pa ka jwenn. Si w gen yon biznis, kisa w ap fè w menm? Si w gen yon biznis, kisa w ap fè? Fò w achte dola a 100. Si w pa achte l a 100, biznis ou ap fèmen. Sa w ap fè? Ou gen yon ti biznis tou piti. Yon malere w ye, ou gen yon ti biznis. Ann bliye gran nèg yo. Ou se yon nèg, w ap achte pèmanant lòt bò pou revann ann Ayiti a fo cheve. Lè w al achte dola anba lavil pou al achte fo cheve w pou vin vann Ayiti, se a 95 goud w achte l. Èske lè w achte fo cheve w vin Ayiti, ou ka vann li a 75, to 75? Ou pa kapab. Èske w ka di si w pa jwenn a 75 ou p ap achte? Ou pa kapab. Ou bezwen biznis lan pou fè ti kòb ou, pou bay fanm ou vann, pou bay madanm ou a pitit ou vann. Donk kisa w fè? Ou oblije achte l. Lè w achte l, sa w fè? Lè w achte pwodui a, ou revann li a pri a bay tout nèg la pou fè yon pwofi. Donk lè leta vini, li met yon fo to, epi to lari a kounye an bay yon lòt vèsyon. Kisa k rive w? Ki pè lè po kase? Bon, m pral ba nou sekrè a. M pral ba nou sekrè a, pa di non, pa pale fò. M pral di nou. Nèg yo e kòb k ap fèt, m pral di nou. Lè nèg yo pran kòb la nan men mezon transfè yo, yo pran yon pòsyon nan kòb la, yo bay bank yo. Yo pran yon lòt pòsyon nan kòb la, yo bay BRH pou l al fè enjeksyon. Lè pòsyon k al nan bank yo, nan kisa bank yo sèvi avè l, se pou moun k ap achte a kat de kredi. Moun k ap achte a kat de kredi an dola ameriken, yo menm yo gen goud ann Ayiti, yo peye l. Lè yo peye l, yo ba yo l a 75. Men kiyès k ap achte a kat de kredi? Èske se ou menm? Èske se malere k ap achte a kat de kredi Ozetazini an dola ki repeye an goud ann Ayiti? Èske se malere? Non! Se menm bagay sibvansyon gaz nan ponp lan nèg yo fè wi. Bagay moun sòt nèt wi. W ap bay sibvansyon yon kote ke nèg ki gen plis kòb la se li k jwenn plis nan sibvansyon an. Epi bon, o benefis de kiyès? Sibvansyon a la ponp, pa gen pwoblèm. Ou gen dwa fè sibvansyon gaz a la ponp, men l koute leta 10 milyon dola pa mwa. To dola a koute leta 10 milyon dola pa mwa. Pèp la jwenn petèt 10 pousan ladan l, 90 pousan kiyès ki jwenn li? Gran nèg ankò. Lè yo bay sibvansyon a la ponp, lè m al fè gaz nan ponp lan, mwen menm m al avèk yon tèt bèf. Lakay mwen m gen 3 dèlko, m gen anjen lou, m gen tout kalte bagay. Chak mwa, M jwenn 3000 dola ameriken sibvansyon nan gaz ke yo ban, yo vann mwen an. Ou menm k on kamyonèt w ap pran, ou pa gen machin, ou pa gen dèlko lakay ou, se 500 goud sibvansyon ou jwenn pa mwa. Donk ou twouve l nòmal pou Dimitri jwenn 3000 dola sibvansyon, ou menm ou jwenn 500 goud. Se yon anrichisman li ye, paske ou pa gen yon Leta k ap reflechi. Mentnan, lè Leta vle chanje l, li pa menm ka chanje l, paske si l chanje l, pèp la ap pran lari, ap gon 6, 7 jiyè nan lestomak li. Kisa k rive? Li reziyen l ret nan absè a, absè sou klou. Donk l ap pèdi kòb nan kouran ke l ap sibvansyone, l ap pèdi kòb nan gaz ke l ap sibvansyone. Kounye a l ap pèdi kòb nan to dola ke l ap sibvansyone. Bon mesye, kisa k ret nan peyi a ankò? Nous sommes dirigés par des incompétents e de moun ki tèlman ap bay manti, yo pa menm ka met moun chita ansanm pou yo jwenn yon solisyon reyèl pou Ayiti. Yo pa menm ka, yo pa menm ka bakòp sa m sot di la ki nan avantaj yo, paske si yo di l, yo pè ke pèp la vire kont yo. Men sa n ap viv. Give you a job, frè m, avèk plezi, men nèg yo retire tout djòb mwen yo, m pa gen djòb ankò. Se Sendomeng mwen gen biznis kounye a. M pa konn si w Sendomeng, si w Sendomeng, m a fè sa m ka fè pou ou. Men pou Ayiti, nèg yo fèmen tout biznis mwen yo. M te gen prèske 1000 anplwaye k t ap travay nan plizyè biznis, tout o chomaj. M ap tann pou nèg yo pran nèg yo pou pran anplwaye pa m yo. Poukisa m nan kouri? Paske gon diktatè an Ayiti k ap fè m menas, paske m pa dakò avè l lè misye ap fè de bagay ki pa kòrèk ke mwen di yo pa bon. Pou menm rezon ke al boule biznis Reginald Boulos. Frè m! Aki! Men frè m! Frè m sou ba, men, kiyès ou kwè m pa ka pran frè m? Ban m gade pou wè. Èske m pa ka pran Kato? Ban m gade, ban m gade. Fò m fè frè m monte la. Bon, m wè si m pa ka pran frè m. Senatè, senatè chè a la. Senatè tout bon la. Kot senatè a? Kèt. Senatè, m pa konn si w fò nan bagay la. Senatè, si w fò, voye yon request la pou mwen. Voye yon request mwen frè m. Ban m wè èske senatè m nan la. Kèt gen anpil nèg k ap mande m live la. Mesye, se avèk e senatè m ta renmen k pale. Tann mwen wi. Senatè voye yon request mwen, m ouvri l la. M ta fè yon ti pale ak Kato, m montre nou lè 2 frè ap pale kijan yo pale. Paske nou genlè konprann gen fake, alò pa gen fake menm. Misye frè m lontan kèk jou, nou panse menm jan sou anpil bagay. Menm lè nou pa menm koulè po, menm lè n pa sot nan menm sektè, menm lè nou pa gen menm volim kòb, menm lè nou pa nan menm biznis. Epoutan, nou respekte yonn lòt, nou renmen yonn lòt paske lè n ap pale, nou pale Dayiti. Kot Aki? Aki kote w? Ban m wè si m wè l la. Mesye, gade moun ki gentan voye request mwen. Mezanmi, e senatè a m vle k pale wi. Talè. Si senatè a pa vini, m ap pran yon lòt moun. Talè. Si senatè a pa vini, m ap pran yon lòt moun, m fè yon ti pale avèk yon lòt moun tou. Nou fè yon ti live ansanm. Ayiti pa gen diktatè, sa l gen, sa l ye sa ak Ayiti a? Yon nèg ki pa respekte lalwa epi w di m li pa diktatè, k ap arete moun san manda, ki pran lajistis an otaj, ou di m Ayiti pa gen diktatè a, pa fè sa monchè. Tout sa w wè k ap fèt Ayiti a se diktati. Pa gen palman, w ap pran dekrè san zotorizasyon, ou pa respekte lalwa. Ou se ou elimine palman, ou elimine CEP, ou elimine lajistis, pa gen jij, tout tribinal, kòman pa gen diktatè a? Se sa k gen Ayiti menm monchè, pa fè sa. Ale, al li pou wè. Stop talking about color. Bon, m oblije paske se yon pwoblèm reyèl ke l ye. M pa ka pa pale de li, fò m idantifye l, se sa l ye vre. Se youn nan pwoblèm ke nou genyen nan moman an. Mesye, gade, vye senatè a, m bezwen voye yon request. Tout moun voye request mwen sof senatè a. Oh, men Silvana, manman Ti Tony ap voye request mwen tou. Matant! Men Silvana tou wi. M ta aksepte request Silvana, m wè sa l ta di m. Mimi, men Silvana ap voye request pou mwen pou l vin pale sou live la wi Mimi. M ta. Men Ti Tony, kote w? Ti Tony, men manman w anba live la ap mande request, tande. Kot Aki? Kato, genlè entènèt ou pa bon, ou gentan disparèt. Monchè, si Jovenel pa diktatè, kisa l te ye ankò? On nèg ki bay gang zam, ki met Barbecue nan tèt lapolis, k ap fè tout sa n wè k ap fèt la la a. Yo sot pran yon dekrè pou yo mete eta dijans sekiritè pou zòn kote k gen pwoblèm nan peyi a. Tout kote je nèf nan peyi a pa gen dekrè a pa teni kont de yo. Ou kwè w tande? Dekrè a pa aplike a zòn kot nèg je nèf yo ye. Bon, mesye, sa, kisa n ap viv la? Sa l ye? Bon, nou te di e Dimitri ki pwoblèm nan? Dimitri kite peyi a depi 2 zan. 2 zan m pa Pòtoprens. Santral Sogener ki te konn ap pwodui 60 megawat depi lè m ale a, pa janm pwodui 1 megawat. Li pwodui 2, 3 megawat, li pa janm pwodui ankò. Nèg yo kraze pifò motè nan santral la, yo pa menm ka fè santral la mache. Blakawout alawonnbadè. Mezanmi, pa bay tèt nou manti. Nou ka pa renmen m pou sa m reprezante, petèt, men mezanmi, ouvri je nou. Kòmsi, kilè 24 sou 24 la ap rive la? Semèn pwochèn? Yo pwomèt nou yon bato kouran k ap rive depi 12 mwa, jis bon, kounye a yo pa menm pale de bato kouran ankò. Bato a pa egziste ankò, bato a genlè tonbe nan yon twou nan lanmè pandan l ap antre, li pa menm ka rive. Gade yon ransè, misye di Kato ap fè entènèt 9 goud, bon, bon bòdè. Si malere a pa ka fè lòt jan, si malere a pa gen pi gwo entènèt, sa w vle, l oblije reziyen l nan entènèt 9 goud li a. Blakawout la toujou la. Non, blakawout la la rèd, blakawout la kite depase mi dèyè. Pandan yo te fè n konprann se mwen ki te pwoblèm nan. Yo pa t janm di nou ke Dimitri pa t ap bay kouran nan tout Pòtoprens. Se 40 megawat m te bay, e 50 megawat m te bay. IPAWE te gen 30, Leta te gen 80 megawat. Yo pa t di nou sa. Yo te di nou se mwen ki bay tout kouran Pòtoprens, se mwen ki pa vle bay. Yo t ap ba nou manti. Nou pran nan manti a, men jodi a, kiyès ki peye konsekans yo? Wi, m pa la. Pa gen pwoblèm, yo fèmen konpayi an. Oke. Kisa nou jwenn nou menm an retou? Kisa nou jwenn? Anyen. Y ap jwe sou santiman nou. Y ap ba nou yon bourik kouran pito. Monchè. Ce sont les conséquences de nos choix, messieurs. Pòtoprens genyen l 24 sou 24, m kontan pou Pòtoprens, pou Pòdepè. M pa t gen responsablite Pòdepè non, m pa t konn bay Pòdepè kouran non, Pòdepè gen. Bon, ou menm k ap di Pòdepè genyen l 24 sou 24 la, m ba w garanti. Kote w ye la, o Chili w ye. Depi m gad foto a la, m gad dèyè foto a, m wè se yon nèg Chili w ye. O Chili w ye. Blofè. Epi w rele Aristide ankò wi, non, ou pa ta ka rele Aristide. Aristide twò serye pou yon nèg tankou w ta rele Aristide, monchè. Non, ou pa Aristide. Retire non sa a. Retire non sa a nan pwofil ou, monchè. Ou pa rele Aristide. Rele tèt ou yon lòt jan. Ou pa ta ka Aristide. Marco Cicéron, frè m, m kontan wè w wi menn. Nou gen lontan n pa wè. M gen lontan m pa pale tou. M fè ti pale de tanzantan. Ou wè m pa vin nan mizik la. M ap vini wi, m ap tounen wi Marco. Ayiti p ap janm gen kouran 24 sou 24. Bon, Bernando, m p ap di sa. Tout peyi sou latè dwe rive yon jou l gen kouran 24 sou 24. Men kisa w ap fè pou kouran vin 24 sou 24? Èske popilasyon an mezi de peye kouran 24 sou 24? Donk pou w fè kouran 24 sou 24, premye bagay pou genyen, fòk genyen yon pèp k ap travay. Fòk gen yon pèp ki gen kòb nan men l. Fòk gen yon pèp ki ka peye swen lopital li. Fòk gen yon pèp ki ka al lekòl, ki gen edikasyon. Men si w vin ba l kouran 24 sou 24 epi fen mwa rive w di misye voye peye 20 mil goud, kòman l ap peye l? A kisa l pral peye l? Jeremi genyen l, m byen kontan. Lè yo voye bòdwo a fò w peye l tou wi, m prevni w. Johanne Zéphir, lè yo voye bòdwo a nan fen mwa, ke l 15 mil goud, ke l 30 mil goud, fò w peye l. Moun ki p ap travay Jeremi yo, kisa yo pral fè lè fen mwa rive? Paske yo ka vini, yo ba w yon mwa, yo ba w 2 mwa. Aprè 2 mwa, si w pa fè, ou pa peye l, y ap etenn li paske yo pa gen kòb pou yo kenbe. E sa m ap di nou pou n konnen an. Gen lontan m ap di nou sa. E fò n konprann sa. Fò n pa konprann se rayi m rayi yon moun paske m di ke li poko posib pou bay kouran 24 sou 24 la, paske m sensè avè nou. Pafwa senserite a gon pri. Lè moun sensè avè nou l gon pri. M pa gen pwoblèm pou yo bay kouran 24 sou 24. Mwen vle pou yo bay kouran 24 sou 24. Men m mande èske tout moun ka peye kouran 24 sou 24 la? E sa m mande. Paske m konn anpil moun, madanm yo ap kouche, y al lopital, yo pa ka peye lopital la, yo pèdi timoun nan. Donk, ou ka konstwi lopital nan tout peyi a, men si se pa lopital gratis ke l ye, kòman moun nan pral peye lopital la si l p ap travay? Donk, fòk nou entelijan. Si nou vle fè yon peyi, fò n kreye djòb pou n ka gen lopital, pou n ka gen kouran 24 sou 24. Lè m di nou Sendomeng poko gen kouran 24 sou 24 la, e pa manti. Gen kote ki gen kouran 24 sou 24 Sendomeng. Men gen anpil kote ki pa genyen l, gen de bidonvil ki pa genyen l, gen de moun ki pa ka peye l. Menm wè Pòtoprens yo di yo pral kòmanse mete kontè prepeye. E pa sa yo te di nou. Lè yo met kontè prepeye a, piga bouch nou mare non, paske lè nou pa gen kòb nou pa ka jwenn kouran. E tankou Digicel wi. Si w pa peye davans pa gen kouran non. Donk si w pa ka peye kouran, èske se kouran 24 sou 24 li ye si w pa ka genyen l? Jackson Jean Louis, ou nan 12 milyon dola, kot 12 milyon dola? Tande m, ann fè yon kalkil. De bagay. Premye bagay m ap di w. M gen 2 zan m pa la. 12 milyon fwa 24 mwa. Sa ba w prèske 250 milyon dola. Kisa Jovenel fè a 250 milyon dola sa a? Paske se mwen l te konn peye l. Kòm ou di yo ban m 12 milyon pa mwa. Donk yo gen 12 milyon pa mwa pandan 24 mwa ke yo pa peye m. Paske se sa w di yo ban mwen. Donk sa fè 250 milyon dola. Kot 250 milyon dola sa? Sa Jovenel fè avè l? L achte yon santral avè l? Li ba n kouran avè l? Èske l ba n kouran pou 250 milyon dola sa? Èske l ba nou l nan ti kat Digicel yo? Kote l, kisa kòb la fè? Sa se premye bagay. Dezyèm bagay. Mwen te di l deja, m ap redi l jodi a, Kato di l nan yon emisyon avanyè. M met gouvènman Jovenel lan an defi pou l montre ke te gen, ke m te touche yon fakti 12 milyon dola. Depi l montre yon fakti 12 milyon dola, demen maten m antre m vin nan prizon. Sispann tande blofè. M bay Jovenel defi kòm mantè. Si misye pa mantè, montre pèp la ke l se pa yon mantè. Montre yon fakti 12 milyon dola ke Dimitri te touche. Yon grenn. Sogener pa janm gen yon grenn fakti 12 milyon dola. Pa yon fwa. Ok? Mwen di l 10 fwa. Donk, si w panse m sanwont paske w pa ka jwenn sa m ap di a, al chèche yon kote w kouche, se ou ki se yon sanwont. Paske lè w di m mwen touche 12 milyon, mwen di w se pa vre, m mete w an defi. Fò w te ka di m, monchè, si se pa vre, eskize m. Monchè, si se pa vre, Jovenel mechan. E sa pou w te gen kouraj. Fò w gen gason sou ou pou w di sa. Yo pa janm peye m 12 milyon. Pa yon fwa. Sogener pa janm gen yon fakti 12 milyon. Lè yo peye Sogener 5 milyon, Sogener pran 4 milyon l peye Leta, paske se nan men Leta m achte gaz. Donk lè Leta ban m 5 milyon, m ba l 4 milyon. Ok? Men verite. Verite sou tanbou. E m gen prèv. M ap vin a prèv, mwen montre w fakti. Yo peye m 5 milyon, m peye BMPAD 4 milyon. Se pou sa, yo, si yo vle m mawon, yo pa ka kite m al devan yon jij. Paske si m devan yon jij avèk tout prèv mwen yo, nèg yo ap lèd. Nèg yo p ap jere dosye Sogener. Y ap jere dosye kite Dimitri deyò jiskaske yo fin manda, yo fin fè afè yo. Men gon jou l ap jou kanmenm. E m ap tann. Jou sa anpil nan nou ap wont. Anpil nan nou ki te konn joure m pou move bagay, n ap wont. Nou gen pou nou wont. Paske nèg yo fè nou rayi m san rezon. Moun ki pou rayi m yo, moun ki pou pa rayi m yo konnen verite. Gen anpil moun ki kwè. Paske m te pran anpil, m te mennen vizite santral la. M te pran anpil, m te montre yo fakti yo. Donk, jodi a, peyi a nan move kafou. Peyi a ap pase yon kafou tèt anba. Biznis ap pase move moman. Dyaspora ap pase move moman paske lè l ap voye kòb pou fanmi l, kòb la pa ka rive. Yo pwomèt nou 3000 goud, yo pa menm ka ban n 3000 goud la vre. Se blòf, 3000 goud pa janm ateri. Kot 3000 goud nou pa konnen. Jiska jounen jodi a, dènye fwa misye te nan radyo, li di l gentan bay 300 mil moun 3000 goud. M pa konn kiyès ki 300 mil moun nan, men se 1 milyon 500 mil yo te pwomèt. Donk gen 1 milyon 2 ki poko janm jwenn 3000 goud la. Jodi a peyi a nou afè gang ak kidnaping. Depi yo fèmen zòn Vilaj de Dye, goumen ap fèt, kidnaping prèske kanpe. Nèg Vilaj yo di w, se paske Leta te dwe yo 3 mwa yo te pwomèt yo, yo pa peye yo. Ki fè y ap fè sa y ap fè a. Donk Leta te konn peye bandi. Dwa zimen montre w kote ke gon konpayi Leta ki apateni a chèf sekirite Palè Nasyonal, se misye k fè zam a bal an Ayiti. Pa gen anyen pou di ankò. Tout moun konn verite a. Entènasyonal la kounye an konn verite a. Lòt jou y arete yonn nan bandi Vilaj de Dye yo, misye Ozetazini. Misye ap pale. L ap di kiyès ki te konn vann li minisyon. Y arete yon dwòg dilè ki te pwòch Jovenel, ki te chofè misye, mesye Mathieu, yo wè foto misye nan bannann, misye nan jaden bannann, eksetera. Misye Ozetazini. Misye ap pale. Blan konnen, blan konn tout verite kounye a. Mentnan, èske blan nan enterè nou? Èske blan pral itilize enfòmasyon sa yo pou l fè nèg yo ba li tout sa l bezwen li menm nan enterè pa l? Oubyen èske blan ap vini l ap mare nèg yo pou l ba nou jistis? Se sa pou n tann. Se sa n ap tann pou n konnen. Men jounen jodi a, tout bagay klè pou tout moun. Nou konn kiyès k atake biznis Reginald Boulos la. Reginald pa t bezwen pale, paske du fait ke l pale, moun ka di e pa vre. Reginald, ou pa t dwe pale menm. Tout moun te konnen. Tout moun konnen nèt. Non sèlman nou wè videyo, nou wè kiyès ki te nan videyo a, men tout moun konnen. Yo te prevni w deja, yo di w depi w pale, y ap tape w. Menm jan yo tape m, yo tape w kounye an. Gen lòt tap k ap vini. Sistèm bankè a te pran yon premye tap, yo fè respè, yo koule, yo kalma. A la fen la jounen, ki pè lè konsekans? Le peyi. Le peyi va mal. Le peyi va trè mal. Le pèp meurt. Kisa w te pwomèt? Nou gen dlo, nou gen tè, nou gen solèy, nou pral met manje nan asyèt pèp la. Bank Mondyal sot deklare gen plis de 4 milyon Ayisyen an sitiyasyon difisil de povrete ki pral antre nan grangou trè byento. E pa sa w te pwomèt. Non, e pa sa w te pwomèt. Ou te pwomèt ke nan kòb bannann Agritrans lan, w ap pran 20 pousan pou fè lekòl. Menm nan kòb peyi a ou pa pran pou fè lekòl. W ap chèche Dimitri kont, w ap chèche atake Dimitri. Epi? Epi? W ap fè de twa moun rayi Dimitri, epi? W ap fè anpil moun renmen Dimitri tou. Paske pa gen moun ki te konnen m, kounye an tout moun konnen m. Tout Ayiti konnen m, tout Ayiti rekonèt mwen. Pandan gen 20 pousan, gen 30 pousan ki pa renmen m, gen 70 pousan ki renmen m e ki apresye m, e chak fwa k wè m, ki kwoke m, ki di monchè konpliman, konba w mennen an nou konprann li, se pou nou w fè l. Le jou w pa prezidan, sa w ap ye? On nèg ki te pase medyòk sou tèt peyi a pandan 5 an. On nèg ki te medyòk anpil, ki kite peyi a nan yon twou lanfè. Olye w rasanble moun ou met ansanm, ou divize moun epi w kraze peyi a. Vous êtes un nul. Ou mèt rayi m, vous êtes un nul. E mwen menm tou m pa renmen w. Pandan w pa renmen m nan, m pa renmen w tou. Ou pa gen monopòl pa renmen. Mwen menm tou m pa renmen w kòm vakabon ki monte nan tèt peyi a kraze yon peyi. Vous êtes un nul. Vous êtes laid. Fè pwopagann, pwopagann. Epi, pa rete w anpil non. Ke w ale semèn sa, ke w ale nan 10 mwa, pa rete w anpil. Ou prale, ou fini. Ou pap ka fè anyen pou sa, ou prale. Ou pap ka kenbe l, ou pap ka vin yon diktatè, ou pap ka redouble, ou pap ka vòlè eleksyon. Banm gad kiyès ki anba live la, banm gad pou wè, banm wè. Fonde pale. Oh, men a pou, men a ki. Kot frèm? Men frèm nan! Le pèp beni! Le pèp men senatè pèp la! Aki! Frè pam! Sa kap fèt? Frèm. Nou la wi frèm, m anvi wè w wi menn, m sonje w wi menn. Monchè, ou konnen nèg yo, Nèg yo aranje yo, yo fè m pa ka travèse, yo fè ou menm pa ka vin wè m. Men yonn nan bagay ki pi bèl, yonn nan bagay ki pi bèl, se ke konba n ap mennen an, yo pa ka kanpe l. Yo pa ka kanpe konba a, paske konba a, yon konba rete yon konba. Yon konba rete yon konba. Gade, kèlkeswa kote yo plase w, fòk ou mennen konba a. Frè m, ban m mande w yon kesyon. Lè w di m pawòl sa, yon konba rete yon konba, se yon pawòl ogou feray? Bon, ou konnen lè w di feray, ou di konba. E feray pa jwe. E nèg yo konn sa trè byen, lè yo annafa feray, jeneral feray. Sa vle di chak fwa m di yon konba ret yon konba, m bay kè sote. Non men se klè, paske nèg yo konnen. Kisa nèg yo konnen? Nan tèt yo, tout moun t ap bay vag, paske lè yo fin kou, lè yo fin plonje sou ou, yo di yo trase yon egzanp. Konprann? Si Dimitri kouri, kounye a tout nèg pral koule. E poutan nèg yo twonpe yo, paske anndan nou, nan nanm nou, nou se de pitit feray ki kondane pou goumen. Mete nou nan palman n ap goumen. Ki sot nan matris liberasyon an. Egzakteman. Wè, se nan reyinyon m ye la, epi m fon ouvè m wè w, m di, oh, men frè m ap pale. Monchè, m kontan, m wè kounye w konn kòman pou n konekte a, paske konekte sa a, lontan n te bezwen fè l, nou pa ka fè l. Brother, brother, m pa t janm ka, m eseye bagay sa plizyè fwa, m pa konn sa k pase, mwen m pa janm ka konekte. Nan yon reyinyon, m di, ah, fò m sòti pou m al, pou m make sure ke m konekte ak frè m, pase sa se pa yon frè fake, se yon frè ki toujou la. Sa vle di se frè konba. Se frè kòmsi m te ka di w gen anpil moun ki panse yon milat avèk yon nèg pa ka byen, men sa sa vle di. Men e paske yo fè tèt moun yo konsa, ou konprann, sa vle di, pandan Jovenel ap di nèg yo sa, Jovenel li menm, lè misye a Chérif Abdallah, se frè a sè yo ye. M pa konn kiyès ki sè a, men se frè a sè. Monchè. Jan wè Jojo, ke Jojo ka sè. M pa konn kiyès, men vrèman, misye ap devan moun, misye ap pale konsa. Men dèyè, misye gen ekip pa l, misye gen anpil boujwa ki bon zanmi l. Monchè, yo, mwen menm, mwen panse jodi a, kèlkeswa moun li ye, ke l te moun k ap viv nan seksyon kominal yo, ke l te moun nan sektè prive pwogresis lan, paske se pa tout moun ki nan sektè prive a ki mafya, ki vagabon, ki vòlè. E m toujou di l, ou te ban m chans pou m te dekouvri yo, ou te ban m chans pou m te tande yo, ou te ban m chans, brother, pou m te pale avèk moun sa yo, paske a yon sèten moman, m te yon ti jan rebèl, m te wè tout moun menm jan. Se ou ki di m, Aki, m pral fè w wè de moun ki renmen peyi a, ki envesti nan peyi a. E efektivman, lè nou pwoche moun sa yo, se de moun ki bay, non sèlman yo kreye djòb, yo peye taks, se de moun ki ede peyi a. Men jodi a, yonn nan bagay ki enpòtan, se ke, Aki, m ba w garanti, sa ka rive ou wè w ap fè yon live, epi w jwenn de twa moun phtk ki ap voye pye. Men majorite popilasyon an konnen jodi a Jovenel gen pwoblèm avèk yon moun ki rele Dimitri Vorbe, e se paske Dimitri Vorbe pa nan ekip li ki fè l gen pwoblèm avè l. Mwen menm mwen toujou di moun yo sa, m pa bliye jou Jovenel te rele w pèsonèlman pou l te di w fè Kato fèmen djòl li, ou te reponn misye, w di misye, depi lè m byen avèk Kato, m te konn sponsorize l kòm atis, m pa t janm ka fèmen bouch li, m pa t janm ka met pawòl nan bouch li. Kòman w fè panse jodi a l ka vin senatè pou m ta met pawòl nan bouch li? Èske w sonje jou lè genyen yon ekipman Kenskòf ki t ap fè yon wout pou pèp la? Epi Jovenel rele m nan telefòn epi li di m li gen yon ekipman ki nan twazyèm sikonskripsyon, m pa konnen Kenskòf, nan katriyèm nan, ki t ap fè yon bout wout. Epi misye di mwen li bezwen ekipman sa pou karavàn chanjman. Men yo di l ke ekipman sa se Kato ki mete l anlè a pou fè yon bout wout. Epi mwen di misye, bon, ban m rele Kato, m mande Kato. M rele Kato, epi Kato di mwen, wi, se vre, gon ekipman anlè a, m ta pral fè yon bout wout. Menm gaz nou pa ka met nan ekipman an paske pa gen mwayen, bagay yo difisil, e ke m pa ka met gaz ladan li, ke okontrè, m t ap twò kontan si misye te ka fè wout la, paske pèp la p ap kite ekipman an ale toutotan yo pa fè wout la. Mwen rerele misye nan telefòn, m ap fin bay temwanyaj la, mwen rerele misye nan telefòn, mwen di misye, monchè Kato di w, ou gen dwa voye pran ekipman an, men tanpri, fè fin fè wout lan pou pèp la, paske e pa pou li wout la ap fèt, epi apre sa w mèt pran ekipman an. Lè sa misye di m, fè Kato rele l. M rele Kato, m di Kato, monchè, men sa prezidan Jovenel sot di mwen, li mande si w ka rele l. Kato di m, a! Frè m, mwen menm a moun sa yo, nou pa melanje, pa gen anyen ki ka fè m fè nimewo a bay, eksetera. M di Kato, tanpri, rele misye, menm si w pa benyen. Kato di m, a, frè m, pa gen anyen k ap fè m rele misye, m p ap rele misye. M pa fil misye menm. M pa fil misye. Donk, e, èske w konnen, Kato, pou listwa e laverite, se dènye jou misye ap pale avè m. M konnen, m konnen. Paske du fait ke w vin pa rele misye, misye pran sa trè mal, e nan tèt misye se paske mwen menm m ap regle yon bagay avè l ki fè ke w pa rele l. Epi depi lò, misye refize, misye pa janm pale avè m ankò, nou vin ènmi akoz ke Kato, misye mande m rele l, mwen di Kato rele, Kato di m li p ap rele. Donk, m te vle bay ti istwa sa pou moun konnen l tou. M pral ba w, m pral, m pral, m pral ba w, m pral di w yon bagay la ou pral sezi. Wout sa, yo te voye pran traktè a, traktè ki t ap kase wout la, yo voye pran l. Yo kite yon woulo sou wout la, woulo a pa ka fè anyen. Lè m wè yo kite woulo a sou wout la e woulo a pa ka fè anyen, ki kote woulo a pake devan lakay mwen? M ekri Travo Piblik, m di, tanpri, vin retire woulo sa devan lakay mwen pou mwen paske m konnen talè nou di se mwen ki pran materyèl nou, kenbe l pou m fè afè m. Efektivman, yo vini, yo retire woulo a. Men gon kote nou t ap nou t ap pèse yon wout, yon kote k rele Madlèn. Tout tantativ misye fè pou l pran materyèl Madlèn nan, peyizan yo kouche an kwa. Chak fwa misye vini pou l pran materyèl, yo, li voye pran materyèl la, tout peyizan yo kouche devan l. Finalman, materyèl la, jiskaprezan, detanzantan peyizan yo jwenn yon ti bagay, yo met gaz, y ap avanse. Misye pa ka pran l. Se sa k fè m di w, vrè pwoblèm misye genyen an, l pa janm ka eksplike l. Vrè pwoblèm misye genyen an, l pa janm ka di l. Men, moun ki avize anndan peyi an konnen Misye gen yon pwoblèm pèsonèl l ap regle avè w. Misye gen yon bagay kòmsi m te ka di w gwos tèt l ap fè. E dayè depi lè l rantre nou te klè. Nou te klè wi. Nou pran nan seksi pentad. Nou di pèp. A wi, nou te klè, nou di nou pran nan seksi pentad. Depi nèg la ka kanpe l di w li fin pale pwen ba. Mezanmi, nan yon peyi kote ki gen 3 pouvwa, ou gen dwa pale epi yon lòt pouvwa deside sa w di a pa bon wi. Bon misye di w li menm li fin pale. Depi lè sa, m di, atansyon pèp ayisyen, nou pran nan yon seksi pentad. E lè sa, kisa moun yo fè? Yo tonbe joure, o, ou te pi seksi. M di moun yo m pa t seksi, mwen menm m te chèch. M pa pale nou. M di moun yo m pa pale nou de seksi. M ap pale nou de yon mantalite, alò pentad la w konnen se makout li senbolize. M di nou pran yon jèn ti mouvman makout k ap konstwi la, k ap ranmase, k ap. Epi jodi a, gade se tout Ayisyen, kèlkeswa l te legliz, kèlkeswa l te pwofesè yo, kèlkeswa kote moun nan ye, ou wè. Mesye, mesye, m nan live la, m nan live la, atansyon. M nan live la, wi, atansyon, atansyon, atansyon. Si se degaje l met pye l atè pou l fin batay. Bon, kisa m di? Woy, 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 woy. Ou pa ka kite yo mete w deyò konsa. Rèd, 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 rèd. One love. Lè m pral fè sa, wi. Nèg yo di w degaje w vin batay. Fok ou bare kè konba. Babay, babay. Ou wè sa m di w Aki. So, kounye a la se sa frè m. Pa gen presyon, n ap goumen, kote w ye a fè travay pa w. Dayè yo toujou di, lotrejou, pastè sòti yo di se ou k bay kòb, etidyan sòti yo di se ou k bay kòb. Gade nèg yo dòmi yo fè vye rèv yo di se ou menm ki bay kòb. Tande. Ou konprann? Sa vle di, nèg yo konnen, nèg yo konnen on jeneral rete on jeneral nan tout peyi o mond. Frè m, ou pa konnen lòt jou, Pelik te gon pwoblèm dlo, nèg yo di e mwen k bwè dlo a. Yo. Men se byen domaj. Gade, se byen domaj. Mwen menm, kisa m ta swete? M ta swete nèg yo chita pou yo, bon, byen antandi, m pa ka pale de Jovenel ankò paske manda Jovenel fini. Sa vle di jodi a se yon dasomann, eskize m, se yon dasomann ki kanpe la, k ap, pa fè bri non, m nan live la. Wi. E se yon dasomann ki kenbe palè an otaj. Nou menm, kisa n ap fè la? N ap fè estrateji pou n degèpi l, pou n degèpi l pou peyi a al chita, pou nou wè kòman nou ka repoze pwoblèm nan, paske nou pral antre nan yon tranzisyon ripti, e m panse sa li menm li pa gen manti ladan, se pèp ayisyen an menm. M wè kòmsi gen diferan lòt gwoup ki se peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti, yo gon jan y ap jwe avè nou la nan moman an, men nou menm, nou ase entelijan pou n konprann se woule y ap woule nou, n ap aranje nou pou nou mete tèt nou ansanm, kèlkeswa sektè l ye, peyizan yo, paske nan sa nou ye la jodi a, ki se nou tout pou ki met tèt nou ansanm pou n sòti ladan paske la pèsòn moun pa ka sòti pou kont ou. Tande frè m. Jovenel gentan Jovenel vann peyi a bay bay bay. Tande frè m, m tande yon pawòl ki di, m renmen pawòl la anpil. Pawòl la di, ewo yo renmen demokrasi, zewo yo renmen diktati. Enben, se konsa wi. Nou te di yo sa, nou te di yo sa deja wi. Yo rantre an ewo, y ap sot sa, yo sòti an zewo. Nou te di yo sa wi nan e nan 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 mizik nou. E jodi a, e jodi a pè a vin rafrechi memwa yo. Li di yo, se zewo yo ye, yo pa ewo. Paske ewo se lè w fè de sakrifis ki make. Se de e lè w fè de sakrifis ki make, e sakrifis sa yo, de jenerasyon an jenerasyon y ap sèvi. Antouka. Jodi a, kisa nèg yo fè? Nèg yo sòti rich, nèg yo sòti avèk anpil zam, yo gate katye popilè ke m te toujou ap bay vi m pou m pou fè lapè, yo gate yo nan men m. Men m konnen m gen, nou gen enèji, n ap goumen e lapè ap retounen nan katye popilè yo, paske fò n libere katye popilè yo. Antouka frè m, anvan m ale m ap di w fè trè atansyon paske gen yon unit nan lari a k rele All Black. Si ini. Èske w èske w konnen èske w konnen All Black sa? Wi avèk avèk jeneral la la. Èske w konnen All Black la? Èske w konnen All Black sa se HOLE li ekri? Oh! Se pa A de sèl. Ah, se yon hole li ye? On whole black, yeah. Oh oh! Sa vle di, sa, wi, se, nèg sa yo se, nèg sa yo se misyon, se misyon sa yo genyen wi. Depi yo kwaze w la, se frap, frap. Epi, wi, egzakteman. Se pou sa yo voye achte sak yo voye achte Sendomeng, sak mò yo, pou met moun ladann. Egzakteman. Mouvman sa mache avèk yon team ki rele Team Leon. Sa vle di lè All Black met avèk Team Leon, Se bagay tèt anba nèt k ap regle nan repiblik la. Men n ap demantle yo bòdè. Tèt chaje, tèt chaje frè m, tèt chaje. N ap demantle yo. Frè m, Antouka, m kontan. M kontan wè w anpil man, menm amou tout tan. Mwen menm tou. Epi kenbe rèd, yon konba ret yon konba, feray di kenbe la. Yon konba ret yon konba. Epi tout zewo gen pou disparèt paske gen ewo ki rete kanpe la toujou. Ok frè m, one love. Epi ou pa deyò, ou pa deyò se kò w ki deyò men lespri yo bòdè yo la y ap fè travay yo. Tout bagay yo rete kòrèk, tout bagay yo rete solid, pèp ayisyen avè w frè m. E moun ki konsekan konnen se ni malere konsekan, malere valab, se ni moun yo e ki e gran nèg ki konsekan, ki valab, se tout moun sa yo ki pou met tèt yo ansanm pou n retire peyi a. Ay mafya, vòlè, vagabon, se pa moun sa yo nou pral kouri kite peyi a. Ou pa ka kouri kite peyi a pou pèsòn aki. Ou envesti nan peyi w, dayè mwen menm mwen di l chak jou, ou aprann nèg tankou m yo dekouvri se pa tout milat ki vòlè. E jodi a si w te yon vòlè m pa t ap zanmi w aki. M bon, yè m bay nèg yo yon defi. Aya! M sot bay defi a la tou wi. Wi, m di nèg yo jou nou vini avèk yon bòdwo devan m kote nou te peye Kiki 12 milyon, m ap kanpe piblikman la sou Facebook m di Kiki ou te ban m manti nou pa zanmi ankò. Yo pa kapab. E blofè yo ye. M ba yo defi vin a youn, bon m bese l pou yo. M ba yo defi vin a youn ki ekri 10. Mwen menm, m pap desann li non. Ou konn poukisa m pap desann li? Se paske yo antre 12 la nan tèt moun yo. Wi men Kato tande, m ann fè yon lòt kalkil. Frè m, ann fè yon lòt kalkil. Yo ban, yo te ban m 12 milyon. Sa fè 2 zan ke m pa la. 24 mwa. 12 milyon fwa 24 mwa fè 260 milyon dola. Kot kòb sa ye? Epi gade, sa poko anyen. Ou pale de 260 milyon. Epi pandansetan yo mande prete 150 milyon pou yo nan men bid pou y al fè, pou y al bay regle afè kouran. Enben 260 plis 150 sa fè 410 milyon wi. Non yo pa tap menm bezwen mande prete 150 pliske yo gen 260 yo. Non men kounye yo gen 410 milyon nan men yo. 150 bid lan plis 260 sa, sa fè 410. Enben, pèp la pa egare non. A ki pèp ayisyen pa egare? Pèp la wè anba nèg yo. Wè jodi an la, nèg yo gon grenn bagay. Nèg yo gon grenn bagay ki nan rete nan men yo la, se zam nan ki nan men yo. Tande frè m. Yo pa gen pèp. Ou wè lè m, Nèg yo pa gen pèp. Ou wè lè m fin bay chif sa la, se nèg yo k pral di yo pa t konn bay 12 milyon vre, e 6 milyon yo te konn bay pase yo pral gen pou bay esplikasyon sa yo fè a 12 milyon. Egzakteman. Kounye a se yo k pral di non, li pa t janm 12, e 6 li te ye. 150 milyon BID la, plis tout tan yo fè yo pa bay 12 milyon. Egzakteman. Bon, kounye, wi. Bon, kounye a. E konsa pou m mande l. E sa, bon, bon, nou, bon, nou, bon, bon, yon konba ret yon konba. Bon, pa gen pwoblèm. 12 milyon. Bon, m te pran 12 kounye a, ban m rès 12 lan. Kot 12 lan ye? E li m vle. Egzak. Egzakteman. Antouka, respè. Frè m, kenbe rèd wi, respè, one love. Mwen m avè w se de boul e n ap toujou rete de boul. Mwen m pa gen anyen k ka rantre nan tèt mwen sa Jovenel. Dayè se fò yon moun ta fèb anpil pou ta kwè nan pawòl yon moun tankou Jovenel. Jovenel bay manti sou Martine. Li di w, bon, m pa bezwen di manti an non, men Jovenel bay manti sou pwòp Martine monchè. Antouka, Ok frè m, kenbe rèd wi men. M te kontan, m te kontan. Anpil respè. Mwen menm tou men. N ap fè l, n ap fè l detanzantan. Moun Facebook, Moun Facebook voye enpe kè pou mwen, voye enpe kè, voye like, voye like, voye kè, voye like, voye kè, wi, wi, anvayi anba. Frè medam yo la, anpil kè, anpil kè. Ok Kiki, one love. Frè m one love. Kenbe rèd. Respè frè. Ay. Bon, la a nou fè bèl ti pale. Nou fè bèl ti pale. M pa konnen, moun ki pou kontan yo ap kontan, moun ki pap kontan yo ap anbake. Jeneral, Ayisyen ap jwenn jistis yo. Evens Joseph! Ayisyen ap jwenn jistis yo vre. Boul solèy! Anmwey! Anmwey! PHTK ap voye pye! Bagay la pike! Le live est boulé! Ils envoient le pied! Nerline Valcourt, mi amor! Nerline nan kay la. Nerline, ou gentan wè senatè w la wi. Lucia, ou anraje, ou egzajere. Live share. Curtis Dujour, m pa bliye w, m pa bliye w Curtis. Ayiti p ap peri, m espere sa. M espere sa. Prince Jojo kilè m ap vini? Mande Jojo. Prince Jojo, kòm se yon Jojo w ye, mande Jojo. Mande Jojo kilè l ap lage pye l pou m ka vini. Evens Jean! Verite pa gen zanmi. Evens Jean! Mesye Evens kounye m fèk ap di frè m Marco Cicéron jan m wont ke m gen lontan m pa vin nan anba live la men Evens m ap vini wi m ap vini m pwomèt ou m ap vini I miss the live man m ap vini m ap vini Non m p ap rete tou non Gaby m p ap rete tou m pral ale tou pase se yon ti bat bouch nou t ap fè yon ti lagenn pou mwen kite l konsa voye yon ti lagenn pou mwen m pa konn sa k lagenn nan mwen non. Malpwòpte a prale, kite l konsa. Malpwòpte a prale. Ansyen senatè, toujou senatè, paske misye fè yon gwo travay. Misye gen dwa pa yon senatè an fonksyon, men l ap toujou ret senatè pèp la. Paske misye defann tèt li jan l kapab pandan l te pou kont li. Claudy Florestal, m ap rele nèg yo lajistis pou difamasyon, ou pa bezwen pè. M ap rele, m ap fè l. Men m pa ka fè l pandan se nèg yo k nan pouvwa yo kontwole tout sistèm nan, epi lè m rele yo kisa m pral fè avè l, yo pral jete apèl mwen an. Men w mèt poze, Claudy Cerestal ou mèt poze, m ap rele yo lajistis. M ap rele yo lajistis ni an Ayiti ni Ozetazini. Ou mèt poze frè m. Jwe sou mwen. Ou mèt jwe sou mwen. Pase mwen menm, dosye m nan p ap antre nan tiwa pou l fèmen. Lè tou pa m nan rive, m ap trennen yo devan lajistis. M ap trennen tout sa k te ladan l yo. Nou mèt poze. Ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. M ap mennen yo lajistis Ozetazini, m ap mennen yo lajistis ann Ayiti. Chèf pwopagann ki konn ap ekri non m yo, m sere tout pou yo. M sere tout sa yo bay yo, m sere tout tweet yo, tout atik ke yo ekri, ou mèt kwè m, m ap fè yo depale kanmenm. M te fè l deja. M fè l gen 3 zan sa kont Haiti Observateur, m te genyen. Haiti Observateur dwe m 3 milyon dola pou difamasyon, kòm yo pa ka peye m. M konnen se yon e mal m vag yo, se genyen an ki te enpòtan pou mwen. Donk, mwen vag. Men, mwen genyen l. M genyen, e nèg yo pa fè apèl a jijman. Donk, m gen jijman pou l'histoire et la vérité kont Haïti Observateur avèk yon lòt site ki te rele Tout Haïti. M te asiyen yo. E m pwomèt nou, Dimitri Vorbe pwomèt nou, se lajistis k ap netwaye dosye sa, e pa mwen. Lajistis k ap netwaye l. Lajistis Ozetazini, lajistis an Ayiti. Nou mèt poze. M ap rele tout, tout nèg k ap fè rara ki site non m, malgre ke l ap difisil pou m rele Jojo, paske misye entelijan anpil. M pa konn si nou wè, misye pa janm site non m. Misye toujou nan suivez mon regard. Men l pa janm site non m, misye pa janm site non konpayi m. Misye entelijan anpil. Misye jwe nan sèvo nou, li fè nou menm n ap site non m, li fè nou menm n ap site non konpayi. Men misye pa janm pèdi pye l pou l site non m. E le jou l site non m, li konnen m ap depoze plent pou li, y ap arete l kanmenm. E nan kafou sa a m ap tann yo. Tout sa k te konn nan site non m yo, yo chwazi yon pakèt akwèkwè, yo fè akwèkwè yo ap site non m. Men yo menm yo pa janm ka fè l. Men nou mèt poze. Poze. Nou mèt poze. Poze. Verite pa gen zanmi. Pwen bar. Antouka, bèl live. Diri ap ramase yo, m pa bezwen okipe m. M pap okipe yo vre. M wè gon Lordia Belle Etoile ki voye yon request. Ann pran Lordia pou wè. Ann pran l. Lordia ou vle pale, men m ap resevwa w. Men Lordia. M wè pèp la ap mande m request pou l pale, m ap ba w pale. Ou vle pale, vin pale. Oh, talè, talè, talè. Marie Paola, poukisa m te met Jovenel deyò lakay mwen? Non. Marie, jamè. M pa janm met Jovenel deyò lakay mwen. E m ap rakonte w sa k te rive. Jamè, m pa janm met Jovenel deyò lakay mwen. Mwen gen yon zanmi m ki rele m nan telefòn, misye mande m l ap vin lakay mwen. Yon zanmi m ki trè pwòch Jovenel. Li rele m, li di m l ap vin wè m. Misye vin lakay mwen, Jovenel te kandida nan dezyèm tou. Jovenel potko prezidan. Pa respè pou zanmi an, misye pa yon figi piblik, m p ap site non l. Misye vin wè m, nou chita sou galri n ap bay blag. Apre yon tan n ap bay blag, telefòn misye sonnen, misye reponn, se te Jovenel ki kandida ki pral nan dezyèm tou. Ki sipoze al nan dezyèm tou, alafen l pa al nan dezyèm tou, yo tou ba l genyen. Misye reponn, misye di prezidan, wi, wi, m kay Dimitri an la, misye di, a, èske, èske m mèt vin jwenn nou? M potko konn Jovenel. Jude Celestin, m pa t nan Jovenel, m pa t finanse kanpay Jovenel. Jovenel mande m rankont, mwen di misye pa gen pwoblèm, Jovenel mèt vini. 15 minit pa pase, Jovenel rive lakay mwen, nou chita ansanm a 3, n ap pale. Zanmi an, prezidan kòmanse pale m de bagay, bagay, misye di m bon kouran, pwojè l gen pou kouran, ke li te wè yon etid ke konpayi kouran yo te fè sou dosye kouran yo, e ke li ta renmen nou pale de bagay sa. M di, monchè, prezidan, ban m di w, se yon kandida a la prezidans ou ye, mwen m pa ta renmen pale de Sogener, ni de kouran, mwen ta renmen pale de Ayiti. N a pale de Sogener le jou ou prezidan, n a pale de bagay konsa. Men ann pale d Ayiti pito. Misye di m, non, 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 fò n pale de Sogener, Mwen vle w konnen ke m pral fè Sogener youn nan pi gwo konpayi nan tout Amerik la depi m rive prezidan. M di misye, monchè, tande m. Nan moman an, e pa sa ki enterese m. M ta renmen pale d'Ayiti pito, ann pale d'Ayiti. Misye di mwen, O, sa etone m. E pa sa yo di m de ou. Yo di m ou menm ou se yon nèg se enterè w sèlman ki enpòtan pou ou. M di, mwen menm, enterè m ki enpòtan pou mwen, se sa yo di w? Li di m wi, se sa yo di m. M di misye, monchè, si se le ka, gon pwoblèm. Paske depi yon kanpay sa fè dezan. Konbyen kòb ke m bay nan kanpay ou deja? Misye di, a non, ou pa janm bay yon goud nan kanpay mwen, ou pa janm bay yon goud. M di, prezidan, ou premye nan tout sondaj yo depi bagay la kòmanse, jiska jounen jodi a, se ou k premye nan tout sondaj yo. Si se enterè m sèlman k konte pou mwen, m t ap ba w kòb. Kòm mwen, mwen se yon nèg, lè m yon kote m pa jwe de bò, mwen p ap bay kòb yon kote ke m p ap jwe. Misye di mwen, o, sa vle di ou p ap bay kòb nan kanpay mwen? M di, non, prezidan, m p ap bay kòb. Li di m, poukisa? Sa w gen avè m? Mwen di, m pa gen anyen avè w. M pa rekonèt tèt mwen nan Tèt Kale. Lè m gad nan antouraj Tèt Kale, m pa wè tèt mwen. Misye di m, o, kòm kiyès ke w pa renmen nan Tèt Kale a? M di misye, a, monchè, m pa pral site non moun yo la, men m bay misye de twa non moun ki konn ap mache dèyè Mateli. Mwen di misye, moun sa yo, m pa wè tèt mwen k ap antre yon kote avèk yo. Misye di m, antouka, fò w konnen, m te pwòch Preval tou. M te nan yon komisyon sou lagrikilti, lè Preval te gen komisyon sou agrikilti. Mwen di misye, bon, pa gen pwoblèm non, men se nan Tèt Kale ke w ye, ke w kandida. Mwen menm, mwen pa believe nan Tèt Kale. Mwen byen a Mateli, nou pale, nou bay blag, men m pa janm envesti nan kanpay Tèt Kale. Misye di m, monchè, m apresye sa, eksetera. M di misye, yon sèl bagay m ap di w, pandan w la, m ap toujou ret sensè. Le jou w vin prezidan, paske m panse se ou k devan, si w genyen, si w bezwen konn verite, rele Dimitri Vorbe, m ap ba w verite nan nenpòt sa w ap pale de li. Men si w bezwen moun k ap di w sa w anvi tande, pa rele m, paske m se yon nèg ki san filtè, m p ap ka fè w tande sa w anvi tande, se verite m pral ba w. Misye di, monchè, mèsi, sa fè m plezi, e ke monchè m kontan anpil, bay bay, misye ale. Sa te fini trè byen. E lè misye vin prezidan, nou pale de ou twa fwa pou plizyè pwoblèm ke l te genyen, ke m ede l, ke mwen jwenn de solisyon pou li, m ede l a de bagay, nou pa t janm gen pwoblèm. Se lè nou vin kòmanse gen kont, m tande moun ap repete, misye ap rakonte moun ke mwen te imilye l lè m te vin lakay mwen. Lè l te vin lakay mwen. M pa janm imilye l. Jamè, m pa ta ka pèmèt mwen imilye premyèman yon kandida, yon moun ki vin lakay mwen, yon envite. M pa gen sa nan edikasyon m. Men, se pa paske ou kandida ke m oblije ba w kòb. M pa bay tout kandida kòb. M bay kote m kwè a, paske se ladann mwen ye. M pa t ap alèz. Men sèl kote k te genyen yon bagay ke moun ap fè istwa, pa t janm gen istwa ant mwen e Jovenel. Anyen, anyen, anyen. Misye ka pa renmen m pou sa. Pa gen pwoblèm. Misye ka panse ke m panse yon pakèt afè m ye paske m pa t ba l kòb. Pa gen pwoblèm. E jounen jodi a, imajine w gen moun k ap joure m ki di m ke m te nan kanpay Jovenel, m te nan finanse Jovenel. Pa yon penich, pa yon santim, pa yon goud, m pa t bay ni Michel Martelly nan kanpay pa l, ni Jovenel Moïse nan kanpay pa l. Poutèt yon sèl bagay, paske m gen konviksyon m. Mwen kwè nan Don Kato, se frè m, se zanmi m, nou sot ansanm. Don Kato nan dezyèm tou, t al nan eleksyon anfas yon bon zanmi danfans mwen, ki te lekòl avè m, ki grandi avè m, ki prèske fanmi m, Didier Fils-Aimé. Se nan Don Kato m te ye. Se Kato m kanpe dèyè l, m pa t kanpe dèyè Didier Fils-Aimé. Didier pa t kontan. Lè Didier aprè pèdi, Didier wè avè m yon lè, li di m li bezwen konnen poukisa m te fè l sa. Poukisa m pa t al avè l. Poukisa m pa t ede l. Mwen di l Didier paske nan politik, pa gen afè m sanble w, gen afè konviksyon, moun ki gen menm konviksyon. M gen plis konviksyon Kato ke konviksyon Didier. Donk, mwen te a Kato, m ret a Kato nèt. M pa t ap chwazi Didier ni pou koulè l, ni pou konviksyon l, ni pou fanmi, ni pou amitye l, ni paske n te leve ansanm. E se mwen, se tanperaman m. Moun nan mèt fache avè m, sa se chwa l. Nan 20 tan, 30 tan, li menm la respekte m ke m te rete koyeran. Se pa paske Didier te anfas Kato ke m ta pral pase pa dèyè pou m al bay Kato kou nan do. Kato te pè. M regrèt m pa t mande l sa devan nou. Nan dezyèm tou Kato a Didier, Kato panike. Kato pè ke Didier ap gen plis kòb ke li, ke Didier ap jwenn plis bagay, epi Kato nan tèt li, Dimitri pral ede Didier oubyen kisa k pral pase. Kato yon lè vin kote m, Kato dekonpoze. Mwen di misye frè m, negatif ou pa bezwen dekonpoze. Kote m ye a m la. Men fò w fè kanpay ou avèk estrateji, ou pa ka fè kanpay ou menm jan a Didier. Didier gen anpil kòb nan men l, li gen dwa ap met foto tout kote, li gen dwa ap bay kòb, li gen dwa distribye, li ka fè Ou menm Kato k sot nan mas la, se pa konsa pou fè l. Pèp pa w la, se sou konviksyon pou fè l. N ap gen kòb pou n genyen, pou n peye mandatè, n ap gen kòb pou n fè sa n bezwen pou n, men nou p ap ka goumen a Didier nan nivo kòb. E pa sa k enpòtan. Misye di m, monchè frè m, bagay, misye te panike. Lè misye genyen, misye rive lakay, misye genyen pa plis ke 100 000 vwa anplis. Se lè sa misye vin reyalize ke m pa t ap janm kapab. Paske se pa Kato pa fè m konfyans non. Men kote misye leve, jan misye leve, jan misye wè divizyon ant milat a moun nwa, li pa ta ka kwè, toutotan l pa fè eksperyans lan, ke yon milat t ap pran sou li, pou li, sou yon lòt milat. Li pa t ap janm kwè l. Se lè misye fè eksperyans lan ke misye vin kounye, vin fè m konfyans plis. Men lè sa a, misye pa t ap fè m konfyans. E m konprann poukisa l pa t fè m konfyans. E m te oblije pase etap la. Donk, si jounen jodi a, anpil moun nan pèp la pa fè m konfyans, m konprann poukisa. M pa gen dout sou li non. M pa mande yo pou yo fè m konfyans avègleman. L ap pran tan. Men le jou yo fè m konfyans, m konnen y ap fè m konfyans a 100 pou 100. Anpil moun ki pa t konnen m k ap travay avèk mwen kounye an fè m konfyans. Jounen jodi a, y ap mouri dendinyasyon pase m. Mwen, m ap di yo non, yo pa bezwen endinye, poze. Yo menm yo bezwen goumen, yo anraje, m di poze, nou pa bezwen fè l konsa. Relax, l'avenir dira. Gen nèg k ap mennen yon konba 5 an, gen nèg k ap mennen yon konba a vi. Jovenel panse l bon sou mwen. Jan mizik kanaval zanmi yo te di a, zanmi sa yo, ke mwen gen yon gou amè nan bouch mwen pou yo tou. Menm lè e boujwa yo ye. Yo te kanpe sou tèt cha di Jojo bon sou yo. M ta renmen konn sou kiyès Jojo bon. Se sou peyi Dayiti Jojo bon. E mwen menm m tou depoze moun ki gen modèl refleksyon sa yo, m pa enterese nan yo. Mwen menm se konviksyon m genyen. Donk nan lavi, se sou longè pou pran. Jojo bon sou nou pandan 5 an, pa gen pwoblèm. Mwen menm se sou 50 an m ap goumen. M p ap goumen sou 5 an. M ap goumen sou 50 an. Nan 50 an n a wè ant Jojo avè m kiyès ki bon sou kiyès. Paske misye fè yon bagay pou 2 jou. Misye fè yon bagay li kraze, l kraze kay mwen, l kase kay mwen, l kraze biznis Reginald Boulos, pa gen pwoblèm. Misye pa ka fin avè m. Sèl sa pou l ta fè, e touye pou l touye m. Anyen lòt li pa ka fè. Paske pou m rive kote m ye a, se edikasyon m, se fanmi m, se etid mwen, se konviksyon m, se fòs ponyèt mwen ki mete m. M ap reyisi Ozetazini, m ap reyisi Sendomeng, m ap reyisi nan tou lè peyi di monn. Si Jovenel pa vle m reyisi, se pwazon pou l bwè. Paske l pa ka anpeche m reyisi. Li ka kraze kay mwen, l boule, sa pa fè m ni cho ni frèt. Bon, mwen menm mwen ta boule l, montre l, sa pa fè m ni cho ni frèt. Lè yon nèg atake w kote l panse l ka manyen w, epi l pa manyen w, se misye k ap fou. Li gen pou l fou nan tout tèt li, si se Dimitri. Li gen pou l al kay dènye gangan. Dyab ap fin manje misye. Misye ap vin peze 20 liv nan al wè ougan pou Dimitri, li p ap rive menm manyen zong mwen. Sa pa ka afekte m. Se kounye an m ap goumen. E kounye an m ap ede moun. E kounye an m ap ede malere lè m kapab. Se kounye an m ap frape paske lè w wè nèg la panse l pran w lan epi se lès w ap met nan kò l. Misye mèt fèk kòmanse al wè ougan. M di w misye p ap peze 40 liv non, trè byento misye ap sou 10 liv. Paske ougan pa ka manje m. E pitit Bondye m ye. E nan legliz mwen kwè, e nan Bondye m kwè. Menm lè yo di m gen feray sou mwen, m pa konn kote m jwenn li. Yo di m limyè limen sou mwen, m pa konn, e moun ki wè l, m pa konn wè l. Yo di m s on konbatan m renmen goumen, e paske feray k anndan m, m pa konnen. Mwen menm se nan Bondye m kwè. E Bondye feray la m genyen mwen menm. Gangan pa misye yo pa ka rive la. Yon konba ret yon konba. Lou Valcourt, thank you man, thank you, thank you, thank you. Thank you. Antouka, konviksyon m, menm si tout moun te kont mwen, konviksyon m ap rete. E m ap di nou Ozetazini tout kote m pase m jwenn anpil love. Lòt jou m rive yon kote m gen yon mas nan figi m, moun nan rekonèt mwen, li vin bo m, m sezi. Kòman pou moun nan rekonèt mwen avèk yon mas nan figi m? Li rekonèt mwen, li di m pa ta ka pa rekonèt ou, m rekonèt vwa w. M ap pale anglè a madanm mwen wi. Li rekonèt vwa m, sa fè m plezi, sa touche m. Sa touche m. Pou moun sa yo m p ap lage. Pou moun sa yo. Li pa boule kay mwen, li kase kay mwen, li voye kase kay la. Li fin mete moun sèkle kay la, li voye vòlè, yo touye chen nan lakou lakay mwen, yo touye tout chen nan lakou lakay mwen, yo kase kay la, antre anndan, yo vòlè televizyon, yo genlè te bezwen de twa tele pou met nan palè a, yo vòlè televizyon, yo vòlè de twa rans, yo vòlè, yo leve al avè yo, anyen ankò. Sa pa ka atenn mwen. Sa pa ka atenn mwen. Poko anyen disparèt pou disparèt li. Lòt bagay pou l fè. Sa poko ka atenn mwen. Ou tiye 6 chen, Bondye a fè w remèt chen yo. Lè chen yo rive anlè a, lespri chen yo a matirize w. Mwen menm m pa, bagay sa yo pa fè m ni cho ni frèt.